bonswa, sa pral depann de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a, nòmalman nou pote yon videyo pou ou kote nou konnen ki ap vrèman fè w plezi, kote nou pral montre w ki kote ou kapab jwenn mizik avèk son efè pou mete sou videyo YouTube ou. Videyo mizik sa yo se YouTube ki rekòmande yo. Donk pou pa al pran mizik moun ki gen dwa dotè pou mete sou videyo ou. Ebyen nòmalman kisa w fè? Nou prale nan Chrome. Ok, ale sou nan ba de rechèch lan. Epi ou make www.youtube.com. Ou klike. Ok, la li parèt konsa. Kisa w ap fè? Ou prale sou 3 ti pwen ki adwat, adwat lan. Ok. Sou 3 ti pwen ki adwat lan, ou klike. Ou pral mete l sou mod òdinatè. Ok, ou desann anba. Ok, ou mete l sou mod òdinatè. Ok, lè li monte konsa. Donk, ou prale sou ti ikon foto ou genyen an sou YouTube la. Ou pral sou foto a. Ok, ou pral sou foto a nòmalman. Li monte konsa. Ou prale nan YouTube Studio. Ok, l ap travay. Pran ti pasyans. L ap travay. E ok, li monte konsa. Ebyen, ou prale nòmalman anba yon ti kwochè, yon ti ikon ki sanble avèk bagay mizik, ou prale sou li. Ou klike sou li. Ou klike sou li. Men si ou genyen aplikasyon YouTube Studio a sou telefòn ou, ou p ap ka jwenn mizik yo. Ebyen, nòmalman nou wè la, tout sa yo se mizik kote ou ka mete sou yon videyo YouTube ou, epi nòmalman tou, kote si ou vle itilize yo pou feyton, pou kèlkeswa sinema, ou p ap gen pwoblèm pou mete yo. Donk, jan mwen di nou an, si ou genyen aplikasyon YouTube Studio a sou telefòn ou, ou p ap jwenn mizik yo. W ap dezenstale aplikasyon YouTube Studio a pou lè ou antre nan YouTube Studio sa a, pou l pa voye w dirèk sou li, sou aplikasyon an. Donk, sa pral koze yon pwoblèm, ou p ap ka jwenn nòmalman mizik yo. Èske nou konprann? La, si nou ap gade, nou ka toujou fè, nou ka toujou tande yon mizik. Ok, nou ka toujou tande yon mizik si nou ta vle. Gen tout jan de mizik. Ok. La, se yon son. Mizik toujou. W ap jwenn son efè. Ok, donk pa bliye chanèl Sulman Android lan, se yon leson, jan mwen toujou di l, pou kèlkeswa YouTuber. Merci, à la prochaine. Pou yon pwochèn videyo, pa bliye abòne e pataje avèk. videyo, avèk chanèl lan, donk pou plis moun kapab jwenn kote pou yo jwenn mizik yo, paske li vrèman difisil dèfwa pou moun yo twouve mizik e son efè yo. M ap di nou yon gwo mèsi, a la pwochèn pou yon pwochèn videyo.